Sa w ap fè m la? Sa gen la fè? Sa gen la ou menm? M pa bon, mesye. Mèsi. M ta di nou bagay. N ap di moun sa. Non, ale la. N ap di moun sa. Nou p ap di sa, mwen. Pale. Zanmi pale. N ap di moun sa. La yo di w sa pale, pale. Fonsèman. Ah, tann mwen Bondye m rich. Mande Bondye m gen de machin. Menm sèman a nèg sa yo. Ah, n ap di moun sa. Yo pale avè nou, pa frè. Pale. Mesye, piga di moun sa non. Non. Ah. Nou la, mesye. Mesye. Fè vit wi. Messi nan Barcelone. Poulou cheri. Sèlman yo di nou rete nou pa vle. Ok. M di w pa gen pwoblèm, m ap regle tout bagay. Ah, konpè, wi. Depi yè. Pa gen pwoblèm. Sa w bezwen an, sa w bezwen an, w ap tou jwenn li, tande. Nou genlè tou bon. Jan n te vle l la. Papi! Papi cheri! Pa! Yo, m pa avè w tande papa. Nou jwenn sa nou t ap chache a. Papi! Papi! Sa fè twazyèm zonbi m ap ba w. Papi, m te ka pitit ou wi, papa. Papi! Wi. Sa w di w ap fè ak zonbi a? Papi! W ap fè l tounen bèf? Men wi. Pa pran mawon an, papi. Ah, ok. Papi, m te ka. Dayè, i tou tanpe. Papi! On bon zonbi, i pa bouke fasil. Papi! Papi! Non, pa bòbòt la. On zonbi donab. Men papi, men. Pa bò pantalon an, papi. Papi, m te ka pitit ou wi, papi. Papi, men mont lan, papi, men. Donk, papi, men mont lan. Papi. On zonbi donab. Papi. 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 Wè. Papi. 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 Frè, m nan randevou a. M kote a. Papi. M ap tann ou devan kwa. Wè. Papi. Mwen non, papi. Men pote kòd wi pou mare. M ap fè sa ankò non, papi. W ap fè travay depi anvan lantèman. Oh non, papi. M pa fè sa ankò vre non. Kisa? Ou pa bezwen ankò? Wi. Ah! Ban mwen non. Ou pa bezwen ankò? Wi, papi. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm. Papi, papi. Pa gen pwoblèm. Wè. Mèsi, papi. Pa gen pwoblèm. E radyo, papi. Ich, li ba tout bagay? Li pran pou gwo malfektè vre wi. Li resi jwenn ak bouchwa l. Y anbete moun twòp sou katye sa cheri. Wè tèt mi sa, y ap resi kite l baby. Patwon, m ap pran si yo oubyen w lave? Machin nan te lave yè. A patwon, a patwon. Machin nan mwen, machin nan mwen siye patwon. Lè ba yo pa gra. Ok, ban m soti, ban m soti. Wi, m ap bay tapi yo tou patwon. Pa gen pwoblèm. Dakò. Nèg pran pousyè. Africa unite, unite. Oh, patwon. Ou mèt siye l wi, lè w fin siye l ou mèt mete l la. Wi, wi, e si yo di m siye l? Ou mèt, lè w fin siye l ou mèt mete l la. Wi, patwon. Ok. M ta sipoze viv nan relasyon o. Gade kijan n ap viv. M tèlman santi m erez, m santi m byen. Bay jalouzi sa m te fatige ansanm avè l mwen menm nan. Rete. Apa bagay sa se pou vòlò manje moun yo fè l? Kòman manje a pase? Ah ah! Gade de matyè. Se bon pou mwen. Don't rush, slow touch. Ou pa ka manje fwi san lave. A vle di ou sot keyi mango. Yo men, bagay sa ka tiye w men, ou pran dirèk li ye men, yo pa ladann non men. Yo, mwen pa konn tande gangsta konn pran nan kouran. Ou konn wè gangsta pran nan kouran men? Men sa m t ap di a mwen m ale. Gad on kaka, men nèg la mouri wi. Sigarèt la tout fini nan bouch misye, mesye. Men nèg la mouri wi. Men, e respirasyon bouch a bouch li ye, mesye. Men ba li l non ou menm. Mwen menm pou ba li l, pou sa w pa ba li l. Bon nèg la e zanmi w li ye. Zanmi m li ye, ben ok. Ale wè djòl li tou santi. M ap fè sa, poze w. E gangsta m ye, m ap mouri an gangsta men. Chérie? Bebe? Bouyon an genlè gentan bon. Wi, bouyon an gentan bon, bebe. Konbyen farin ou te mete la? On ti farin epi wi. Ah ok chérie, m genlè konnen gen 26 bòy la. Lè m ap pran grenn ou, ou gason kou rèd konsa. Oh, oh, gade yon koze. Tonton? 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 Oh. Gade yon nèg mesye. Pou jan peyi sa ye la, eta l ye la, manifestasyon tribò e pa bò. Epi tou menm se dòmi w ap dòmi w ap bwè tafya. Ah monchè. Sa se atitid peyi cho pa pou ou wap bay la menn. Wi. Tout lide m di m Ayiti te joure yon granmoun. Sa k fè w di sa? Ou pa wè? Yo pa ka manje l, yo dejwe l. Ou pale pou 100 tan wi la. Sa a se pawòl moun ki la lontan w ap bay la. Kenbe kò, kenbe kò tonton, kenbe kò. Antoulèka, antoulèka, lè Jezi vini, m ap kenbe yon gwo drapo ayisyen nan men m. M ap souke l anlè konsa. M ap souke l jis pou Jezi ka wè m. Tonton monchè, ou panse lè Jezi vini se nou menm li pral wè antanke pèp menn? On pèp k ap viv tankou chen manje chen? Bon lè fini ankò, poukisa w oblije ap souke drapo a anlè, kenbe l nan men w la tou? Jis pou Jezi ka wè m te nan lanfè deja, pou l pa revoye m ankò. Mademoiselle, Silvouplè ou ka prete m kach nen w lan may fon fotokopi paske m gon kòb kap vini pou mwen li poko rive. Kòman pou m prete w kach nen an mesye? Ak on fout tan maladi pou ap di m prete w kach nen. Se vovo ki fè m tande vouzan tande mesye. Chak jou moun manje maledve. Non fanm ayisyèn se lè lap gen tèt ansanm wi kach nen m mande l prete m fon fotokopi m poko gen. Ah Letènèl Si m sot tonbe la m chire. Ah m wo anpil wi Jezi. Hi Jesifra ap chache m atè m anlè a. Men si m tonbe la m chire yo tout ap kontan. Ay. Si m ta sot tonbe la m tou mouri. Oh tonton. Oh! Kòman nou ye la? Majistra Philippe Bien-Aimé kijan w ye? Eben nou pa pli mal non. Mezanmi ki mirak ou pase nan bouk la? M lan zòn nan, m pase wè kòman w ye tonton. Mezanmi, m pa gen anyen pou m ofri w la non. Ou pa bezwen fatige w tonton, m fenk sot pran yon bagay la. Ok majis. W ap fè yon lekti la, tonton? Wi, Maji, se yon vèsè avèk yon chapit, wi, m ap li la. Men se kounye a tou, wi, m ap reyalize ke Bondye pa pale kreyòl. Se sa k fè lè Ayisyen priye, priyè a pa ka moute. Se ki fè nou Ayisyen nou bezwen yon entèprèt lè n priye pou ki di Bondye men kisa n bezwen. Se sa k fè w Ayiti kote l ye la. Men tonton, ou kenbe Bib la tèt anba. Mezanmi! Majistra, m pa wè sa non, se sa k fè m pa ka fin fè lekti a. Mèsi anpil, Majis. Tonton. Wi. Ou sonje ti demwazèl m t ap koutize a? Sa ki vyèj la? Egzakteman. Li pa janm reponn mwen. Se yon sèl bagay ki enterese l, Bondye. Mache nan jèn, maten, midi, aswè. Men w konnen tou se pi bèl okazyon pou yon nèg file yon fanm lè l sot nan jèn. Sa k fè sa, tonton? L ap panse se Bondye k voye w. Lè nan wi, n ap fè yon ti avanse epi a 3, n ap fonse. A 3, n ap vare. N ap fouke tout nèg. Tande. 1, 2, 3. Woy! Kòmandan pran nan kaka! Fwa emisyon an menm.